Anmwey, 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 nou wè lè moun sa yo te fè silans yo, silans yo se bagay serye yo t ap regle, yo te pran san yo. Pandan ke gen moun k ap di ke moun yo rantre tèt yo, e tandiske se pa tèt yo yo te rantre non, mezanmi, moun yo pa t rantre tèt yo non, oh my God, oh my God, wi lè bagay la bèl fòk ou di l bèl. Ebyen m pral kite nou ansanm avèk ti tèt intro ki di si nou pè zen rale kò nou paske on moun ki pè zen la ou pa menm bezwen pran tan w vin gade olye bouda vin di sa w pa dwe di ok. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou. Avan menm ke m antre nan video a, m ap remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo welcome. Pa bliye kontinye abòne, like epi pataje. Ban m kite nou ansanm avèk intro m nan pou n kapab antre nan video a tou dwat. Ay humm bagay yo tèlman anpil yo tèlman bèl tèlman gen kòmantè oh my God rrrr jan nou tande bouch mwen se konsa lanmou an genlè lap vide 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 antouka mwen menm m pa yon moun ki pral derespekte whatever aktè aktris depi yap byen viv lanmou ap fleri lakay yo humm benediksyon pou yo la gen yon moun ki di mwen renmen lè nou ap fèl konsa se pou lanmou nou grandi epi aktè pam Fè Jenny Queen jwe nan yon pwojè sa tap vrèman enteresan sou chanèl ou a silvouplè nan yon pwojè mesye Ricardo Nelson alias Strong ou tande la gen yon lòt moun ki di ki lanmou li ye la lanmou vòlè nan men zanmi janm grandi tchuips moun sa menm kòmantèl la tou vire alanvè mwen m pa konnen Jan kòmantè sa li ye la m pa pran sans li. Gen yon lòt moun ki di goumen pou sa w vle genyen, travay pou sa w vle posede. Moun ki chita ap pale tenten ap rakòlte rekonpans li merite. Fokis nan sa n ap fè a, toujou mete Bondye an premye mes amours te amo mucho! Humm. Gen yon lòt moun ki di ankò, menm lè mwen pa rekonèt Ricardo, mwen chwazi l kòm yon gran frè. Oh my God, gad yon boul respè! Humm. Sa son boul respè ok. Alò nou panse Juliette ta pral vin parèt la pou lap vin pale oh gade figi yo gade evre non cheri vi prive moun yo pa entèresem kòm ti tèt chanèl mwen se zen m vin bay m just pran zen m potel vini men m pa gen dwa poum pral di oh gade figi non sesi m pa gen dwa sa cheri m pa plis pase yo pa plis pasem yo se imen m se imen yap viv vi yo yap viv yon bèl lanmou ok. Wow my God oh Jezi I'm so excited La gen yon lòt moun ki di konsa moun yo bèl kontinye konsa mwen renmen nou humm Jezi Marie Joseph Gen yon lòt moun ki di King and Queen quel amour oh quel amour ça fait chaud au cœur oh my God men moun yo Tati Queen and Tonton Strong. Gen yon moun ki di, m ap tou envite, oh, pa vin fè pwomosyon la chérie, pa pwomosyon m vin fè pou moun la, gade se zen m vin bay. La gen yon moun ki di, baw, baw, anpil respè, men bon mwen branche depi Ansavo, depatman Nip li ye tonton, hehey. Wouy, moun yo branche, le monde entier branche, Repiblik Dominikèn branche, Gwadloup, Matinik, tout peyi branche. La gen yon moun ki di, nou jis wow mes amours, felisitasyon. Gen yon lòt moun ki di, yo pap lage chak jou, lè yo resi lage a tou se plenn humm mwen renmen nou, nou se modèl mwen nan sinema jezi epa map kraze kay moun yo avèk ti tèt kòmantè hehe piga yo vin metem deyò nan le syèl humm an nou kontinye. Gen yon moun ki di, maten an mwen leve ak yon kè kontan se tonton m ak matant mwen, mwen tap tonbe sou yo ki fèm te an jwa konsa waww mwen tèlman renmen koup sa se pou Bondye pwoteje nou fè nou reyisi nan tout sa nap fè li gen respè pou lòt montre lòt moun kap swiv nou yo kòm lanmou. fleri, kòman lanmou fleri. Antouka, mwen swete tout sa ki bon pou nou epi kontinye Bondye aji nan lavi nou. Hehe. Oh Jésus, mes amours, c'est quoi l'amour, c'est ça l'amour, oh my God. Lage yon lòt moun ki di, mwen anvi wè w my queen chérie, lage feyton yo mon amour. Ok, moun yo gen de ti bagay y ap regle la mezanmi. Nou vle pou y ap fè kè nou kontan toutan, fò moun yo fè kè pa yo kontan tou mezanmi. Fò yo mete lajwa nan kè yo menm jan y ap, oh mezanmi, kite moun yo fon ti poze, kite moun yo fon ti. Oh my God, oh, gen moun ki di konsa, mwen pa care de sa y ap di Ricardo, fè sa kè w di yo, mwen fan ou pou lavi sèlman pran swen pitit ou yo epi kite l mache ba w, byen pale cheri, byen pale, se pa premye fwa relasyon ap kraze, nou retire ti mantalite sa nan tèt nou, ok, mantalite sa, retire mantalite sa nan tèt nou, m tèlman ap pale vit mwen di mantalite sa, ok, retire l, se pa premye fwa bagay sa ap fèt, ok, depi nèg la li okipe pitit li, li take care pitit li, kite l fè vi l, ok, kite nèg la fè vi l. Gen moun ki di kote ma sœur, mes amours, ok, y ap mande pou feyton. Gen lòt moun ki di nice couple, Jenny briye sou Strong. La gen lòt moun ki di my favorite couple, wow, moun yo klere wi la, Pablo, Junia, bravo. Gen lòt moun ki di men Queen y ap denigre a wi, tout moun ki egri de koup sa, al anba. Al anba. Moun sa tou pale avèk moun ki pral vin di vye pawòl, ki konnen yo pral vin antre nan vi prive fi a, yo tou di nou al anba, ok. Lè m pote ti zen an, sa pa vle di pou n ap joure moun yo, sa pa vle di pou n ap antre nan vi prive yo. Jou a, se pa sa k pral fè moun wè w, ok. Se pa sa k pral fè yon moun vin kore kòmantè la, ok. Lage yon moun ki di konsa. Magnifique, vous êtes trop mignon. Super, restez comme ça pour toujours. Waouh, c'est beau l'amour. Oh, gon jan lè w ap li franse timoun, fò fè ti lyezon yo bon. Ou konprann mwen. Lage yon moun ki di, men tati e tonton, mwen renmen nou anpil, byen pran swen Strong pou fan ou yo Queen. Queen nan sanble gen gou djòlè wi papa. Lage yon lòt moun ki di, ou ka wè ma sœur wi ki pral lage la. A vle di ti tèt foto sa son ti tèt foto sipriz. Antouka an nou kontinye. Gen yon moun ki di, bon bagay, Bondye ap beni nou, reyalize tout rèv nou paske nou pa kanpe sou fè moun wè n ap regle bagay serye ok. Yo pa kanpe pou y ap fè moun wè y ap regle bagay serye. Èske kòmantè ok, m ta vle konprann, m pa vle konprann. Antouka yon moun ki konprann sans kòmantè sa, fè m pran sans li souple. Gen yon moun ki di Strong atis pa m toutan. Yon atis ki gen sèvo, respè pou ou bro, ou fin pale, ou fin pale tonton. Gen yon lòt moun ki di konsa, depi m wè tonton m ak matant mwen, kè m kontan. Sa m renmen ak Jenny Queen, li toujou ret nan silans li. Li fè hit ak tonton m lè l vle lòl. Aprè pòs sa ou pral tande YouTube la cho wi la. Kòmanse vide like fè l cho anba ti tèt chanèl pa m nan paske la mwen menm m ap lage vibe nan ti tèt. Wouyy mwen renmen 2 atis sa yo anpil pou travay nou ap fè, nou fè kè mwen kontan ok, yo fè kè moun yo kontan tèlman gen kòmantè mwen fòm bay tout ti tèt kòmantè yo paske kòmantè yo twò bèl nou fout cute anpil bebe m yo oh my God moun yo gen fanatik dèyè yo wi yo gen bon fan santi bon tou ki renmen yo gen yon lòt moun ki di oh my God moun yo fout bèl m fout damou nou, nou doudou an mwen vin vide love sou yo leve men nou anlè pou salye king and queen nan ok. Ah my God Yon moun ki di konsa mezanmi sa 2 bouch sa yo dim la siw gade fòw wè gen amou men foto sa se tèt chaje love you tonton and tati se konsa moun yo te kontinye ap fè ti tèt foto sa cho sou YouTube la gen yon lòt moun ki di tout moun kap pale bè anba pòs la tou se yon kolòn humm yo pap manje yo pito gatel fanm nan tap regle afè ti zanmi pitit met pye si sal te al gache a li te fin jwenn li li ale se nòmal pou Strong pran moun li wè ki pap pèdi men nèg li epi hehe wouloulouy bagay yo gen fòs wi la la pa gen betiz non cheri la se bagay Pozitif kap lage la wi. Gen yon moun ki di an bourik wi bro la gen yon moun ki di voye dlo souple gen bagay wi la que du love mes amours gen lòt moun ki di si tripotay te konn kraze relasyon yo pa tap la toujou mwen renmen sa anpil pa Pa okipe moun k ap pale, kontinye pou nou fè siksè nou nan boul figi yo. Mwen renmen sa anpil. Timoun, men tonton m wi Strong, kè m kontan. Se konsa moun yo t ap pale la. Epi nou wè Maestro Kerwill li menm ki di konsa, mwen tcheke kòmantè yo maten an, pèp la vle Strong ak Jenny ok, pa gen pwoblèm. Maestro Kerwill, mwen jwe ti jwèt la, ou genlè vle antre nan zen an, ok, ok. Li fè konnen ke li t ap tcheke kèk kòmantè maten an la, ebyen, li wè ke pèp la li menm li vle ni Queen nan, ni Ricardo Nelson epi l tag name yo, nou wè yo repost li la, ok, tou lè 2 moun yo repost li la, ok. La ankò nou wè moun yo di konsa, èske se yon pwojè nou gen ansanm e poukisa nou pa fini Nos parents ont choisi? Please, li te gen anpil surprise. Yes, ti feyton sa te vrèman bèl, se akoz de zen an ke yo te kanpe feyton sa. Kounya nèg ou nan men w, fanm ou nan men w, n ap viv, ok, tout moun konnen relasyon li ofisyèl. So, lage feyton an. Gen yon moun ki di, m ap dòmi, m ap reve l, nice couple. Se pa manti non baz, li te vrèman gentan ateri. La gen yon lòt moun ki di, atis Strong ou te ka pi poze, men lepè a gentan twò antre sou ou, moun sa ou menm ta swete w toujou rete jèn, pa janm antre nan laj, ok. Gen yon lòt moun ki di, tout moun gen pou granmoun wi, epi laj se yon benediksyon li ye, m pa kwè w ap rive nan laj li, exactly, ok. Lè yon moun gen yon laj, se yon benediksyon, paske nou pa de nos jours jèn yo, yo depi yo rive nan ventèn yo mouri, yo pa menm gen pa menm arive wè trantèn yo. Gen yon lòt moun ki di, li te pou avan granmoun, ok, gen depase sa l gentan fè yo pou laj ou, ok, sadik, ok, ou menm gat bat pou fè sa tou, ok, se sa moun sa li vle fè konnen. Gen yon moun ki di konsa, wè ti tèt kòmantè sa, moun sa li menm se yon tanbou de bouda li ye, paske m toujou wè l ap bay Queen nan love, epi m toujou wè l ap bay kèk de lòt grenn aktris love, lè w wè l anba pòs yo, li pale byen de yo, epi l ap pale Strong mal anba yo, wi, m wè non l byen. Gon moun ki di, men moun k ap renmen, yo pa janm nan poste fè wè y ap byen viv king and queen, ok. La gen yon moun ki di, ou s on kouto de bò, pèmèt mwen di w sa, ou byen pale, ou pa l pa reponn, li fè kòmantè li a sa gen 5 heures de cela ou menm 2 heures, ok, menm lè l konekte, men lè l konekte, m ap toujou veye pou mwen, paske li s on kouto de bò vre, m toujou wè kèk kòmantè li anba paj de aktris. Lè m di de aktris sa, li pa Fedna non, Fedna pa ladann, li konn anba paj Fedna tou, men gen yon lòt aktris li konn ap joure Strong dan bourik anba pòs yon aktris, ok, anba pòs yon aktris, m konnen w konn ap joure Strong dan bourik, epi kounya w ap vin pran pòz, w ap di sesi, kouto de bò, mezanmi, Nou menm sa, gen yon moun ki di depi bagay la se pou ou li ye, ou kapab poste lè w vle wi kòkòt, se konsa yon lòt moun te reponn li, epi la gen yon moun ki di l pa manti trèt makiye yo konn ya, sa se moun ki konnen la, m jwenn de moun ki konn manzè la, e pa sèlman konnen l, s on trèt makiye ki la, l ap pran pòz ke l renmen moun yo, epi tou manti, lè l anba paj yo, l ap rele yo tonton, l ap rele yo matant, epi lè l anba pòs lòt moun li trete Strong de dan bourik, e konsa nou ye, mwen menm antouka m pa gen derespekte m pral derespekte yo paske m ap bay ti tèt zen m nan byen pwòp, nou menm n ap pran l byen pwòp, n ap like pwòp, n ap kòmante pwòp, n ap abòne pwòp, n ap pataje pwòp, se konsa n ap fè l, ok. So, si w te rive jiske la bebe m yo, pa bliye lage yon ti tèt pous, ok, pou jan foto sa bèl sa la, jan ti tèt pòs sa bèl sa, li merite dèyè de pous, dèyè de kòmantè, dèyè de pataj, dèyè de abòne, ok, bye mes amours.